Frè m bay dèyè kòb mwen nan men misye. Dat m vann misye kamera men weekend rive men m pa ka jwenn kòb la m enjoy mwen menm. Weekend rive m bezwen kòb m ay enjoy mwen m pa ka jwenn li menn. Fòm jwenn pran kamera menn misye pa vle banm kòb la menn. Men weekend rive m bezwen kòb mwen menn. Misye pran kòb, misye pran kamera menn, misye pa vle banm kamera. Jodi a nenpòt jan, jan pase m pase menn. Apèn misye la menn. Monchè, kote w ap lage la menm? On kamera m gen matèt mwen, on matèt mwen voye sa mwen la baz. Voye mwen la menm. Sa kamera sa gen la? Bon bagay baz, bon bagay. Ban mwen, ban mwen map li. Oh, ou pa renmen? Ou wè sa l make JVC? Bon bagay wi papa. Ah monchè m ap fè deal la avè w menn. Kouman w ap lage l la? Ah monchè m ban m 3000 dola pou l ba w non. Oh m bay monnen sa yo sou mwen la menm. Ah ou mèt ban m 2000, ban m 2000. M bay monnen sa yo sou mwen la menm. Bon, ou mèt ban m 1000, ou mèt ban m 1000, ou mèt ban m 1000. Ou mèt ban m 1000 monchè. E pa si m rekonèt ou ki fè m ba w la pou sa. Bon se yon pwoblèm ou genyen wi, fò w lage l la. Non monchè, ou mèt ban m 1000 monchè oh. Ban mwen, ou pa gen papye l? 3000, papye, m pa gen papye. Bagay sa yo pa voye w a papye papa. Hein? Yo pa voye w a papye. Men non lè w achte yo gon resi yo ba w kanmenm. Yo pa ban m anyen papa, yo pa ban m anyen, matèt mwen, ban m dwe matèt mwen pou yo ban mwen. Non men fò m ta gon prèv, paske w konn peyi a la patnè. Jan m di w la patnè. Li limen men, li limen. Patnè a, peyi a la patnè, gon pwoblèm nan peyi a la menm. Ki pwoblèm ki genyen? Non m pa ka achte, m pa ka achte yon bagay nan men w la kounye a san m pa gen papye. Ah monchè, wè jounalis ou ye monchè. Hein? Wè jounalis ou ye monchè. Non menm ke m jounalis kounye a la, m ka filme avè l epi yo arete m wi papa. Arete w, bon bagay li ye. Ban m wè, ban m wè si m ka rele atè l byen. M ka ba w nimewo matèt mwen? Ki, ou pa ka ban nimewo pa w? Ah, m ka ba w nimewo matèt, oh nimewo pa m fò a monchè. Monchè kenbe, kenbe, kenbe. M pa vrèman gen kòb non men m ap. Kòm ou mande yon pakèt lajan, m ap gade m wè sa m ka fè, m wè si m ka ba w ti lajan pou li papa. E pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa w di a la papa, m pa ka. 1500 papa, 1500. Non bon ou te fin di m 1000 kounye a w di m 1500, wè, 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 m ap ba w lajan bro. Kenbe sa nan men w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kenbe sa nan men w, tande. Pa gen pwoblèm. Ok gason. Gason bon bagay wi frè m. Bon bagay wi. Wè nenpòt pàn li gen, ou mèt vin. Kote m ap jwenn ou, kote m ap jwenn ou? E la m ye, e la m ye papa. Ou E shop ou? Hein? E shop ou? E la m ye monchè, e la m fonksyone monchè. Wap di la. Bon bagay, bon bagay. Men, n ap pale, monchè, e bon bagay ou ye frè m. Ebyen, e la m ye, m ap toujou la tande. Nèg sa yo nan Pòtoprens papa, nèg sa yo gon fason. M ap toujou la tande. Fason yo kanal misye lage nan bouda m la. Nèg la nik kwaze, m pa konn nèg la, nèg la vann mwen kamera. Oh e jounalis m ye. Wi m se jounalis sak men. Sa la, labitid konpayi a, e paske m gen travay pou m fè men. Se si bon, e si l pa bon tou m ap vin nan mouda misye la patnè, m ap fout misye anpil kout baton nan mouda l. Ale m al ba eseye l papa. Bon sou misye. Kòman w ye la? M anfòm wi, ou menm? Ah nou poze w konnen. Kote w pral la? Sa k pase? Ah yon patnè m vann yon kamera la, misye pran kamera menm m wè m pa wè misye. Misye pran kòb la ni kamera se chèche m pral chèche kòb la nan men misye la. Ou pral eseye tcheke l la? Wi m pral tcheke. Moun kiyès ou ye pa fè vyolans non men. Mwen pa fè vyolans. Ou konnen deyò a pa bon. Ya men fò misye ban m kòb la. Jodi a wikenn men kilè ye m pa ka pran yon grenn byè. Ou ta pran yon byè. M ta byen pran yon grenn byè. Ou ta byen koule yon byè. E m ta byen ba w yon grenn byè tou, ou konprann? Li pa t ap mal, li pa t ap mal. Fò m al tcheke misye. Enben oke baz. Si m jwenn li m ap tcheke w. Enben oke, pa gen pwoblèm. M apèn achte yon kamera la. So, m achte kamera. Kamera m fèk achte. Fò m di. Non monchè, tande non menn. Ou va fè kòb la? Non monchè, tout bagay. Zanmi m di w, wè, pandan m ap pote kòb la pou ou la, m kwaze yon patnè m menn ki t ap vann yon kamera epi m achte l. Se ou, e kote w la m ap vini la patnè? Ou lakay ou a la menn? Enben pa gen pwoblèm non, m ap vini kounya menn. Ou konprann sa m di w la? So, m ap vin sou ou kounya la. Ja, enben n ap tou eseye kamera a. Ou konprann sa m di w la? N ap tou eseye kamera a epi sou tout bagay yo. Epi n ap fè tout sa n gen pou n fè, ou konprann? Oke? Kèt! Monchè, e bon bagay ou ye, frè m. Ebyen, e la m ye, m ap toujou la, tande. Nèg gason yo, kana misye lage nan mouda m la. Nan nèg la nik kwaze m pa konn nèg la, nèg la vann m on kamera. La piti konpayi a, e paske m gen travay pou m fè, men se si l bon, e si l pa bon tou, m ap vin nan mouda misye la patnè, m ap fout misye anpil kout baton. Kòman m bon sou misye? Shit, man. Ah, kot misye pral jwenn mwen tou? Mèkredi m pral Chili. Kot misye pral jwenn mwen? La al dèyè m Chili. Got him!